Avèk sitwayen, jèn gason, jèn fanm nan zòn nan ki mete sou pye. Ok? Men sa k pouse nou menm? Bon, an efè, peyi w pou ou, zòn ou pou ou, se nou pou fè l bèl. W ap fonksyone nan ladan l, fò w fè l bèl. Sa m konprann, si, pa egzanp, si Leta te vrèman gen sans responsablite, yo t ap vin la, yo gade pa egzanp lameri de Pòtoprens, yo t ap gentan vin la, yo ofri jèn yo bourèt, pèl, rato. Non, se yon siy de solidarite pou ke yo te kapab fè travay la pi byen, men yo pa vini, yo pa janm parèt prezans yo. Men an efè, menm mwen menm, lè m wè inisyativ sa, m te fè kèlke jou m pa desann anba isi a paske m pa abite nan zòn nan. Men m achante, vrèman m kontan, m vrèman apresye sa. M di kote, kòman yo fè pran inisyativ sa? Men se yon inisyativ ki louwab, ok? Tout moun apresye sa. Men gon enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyal yo ki fè kwè ke se Izo ki di konsa ke nou pwòpte la. E pa vre. Non. E pa vre. E a gen dwa pran rezolisyon pa li. Men sa se bòs mekanisyen nan zòn nan, nan anviwònman an, pa egzanp. Ou soti nan ri bò Lido a la, pase ri Chawon, monte nan ri Disant lan la. Moun nan wè yo kòmanse fè l tou. Rive Pòtay. Ok, rive Pòtay, moun anba pran rive Premye Avni. An efè, se sa l ye, men se pa sa li ye. Men kisa ki pouse nou a pran inisyativ sa menm? Èske se paske nou nan peryòd fen dane oubyen? Non, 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 non. Okontrè, se yon inisyativ ki. Nou se nou pou fè l bèl. Lè nou imajine, konprann? Se yon inisyativ ki prèske gen yon mwa, pa sa? Wi. Li gen yon mwa. Si se ta bagay fen dane, m panse se semèn sa yo, nan semèn k ap vini yo, yo te ka pran l. Men sa se inisyativ sitwayen ki wè peyi yo rive nan yon lè l pa ka. Imajine w, lè w te pase nan zòn sa yo la, pa egzanp, wè la. Zòn sa a, pi devan la, pi devan la, kote sa ye a, sa se prezidan Martelly kraze l avèk DINEPA. Yo fè yon rakistolay ladan l, yo kite l jan l ye a. Ok? Anplis, yo kraze sa ankò. Ou wè sa, se Duvalier k fè l. Duvalier, François Duvalier pè ki fè l. Bagay ki nan prèske 100 konbyen ane. Ale pòtay la ankò devan Unibank lan, se prezidan Martelly k fè l. Ansanm avèk DINEPA, yo pa vrèman mete yon materyo oubyen yon estrikti ki solid, epi apre sa lè ni kraze ankò, imajine w wè sa, sa wè, m ap montre w la, wè li, se li pou wè, sa, plis sa, perimèt sa, e plis devan Unibank la, e Sogebank lan, se menm bagay, an efè, yo vin kraze kounye a, e sa k fè w wè dlo sa dòmi la tou, ok. Nou remake gran ri an vrèman bèl, men kisa nou fè pou nou kenbe pwòpte sa ke nou fè sou gran ri an? Menm jan m sot di w la, sa inisyativ jèn gason, jèn fanm, bòs mekanisyen nan zòn nan k fè l. Yo pa gen anyen, sèlman yo wè li nesesè y ap viv nan yon anviwònman li dwe sèn. Èske nou mete de poubèl, tankou si moun nan bwè yon sachè dlo, li kapab lave? Gade non nan foto sa w ap wè lòt bò a la. Bout galon jòn yo koupe, ok. Pou moun nan bwè yon dlo, ou wè, nan anviwònman sa la, depi yon nèg jete, menm mwen menm talè a la m pran yon boutèy gazez la, m fè yon jwèt ak yon lòt nèg m voye sou li, nèg yo di m ranmase l, m di nan, nòmalman fò n ranmase l. Nou pa dakò yon moun pase nan zòn nan la pou jete yon boutèy Fiesta oubyen yon sachè dlo ou fin bwè. Èske w konprann? Jis ki bò l ap rive e kòman n ap bat pou n kenbe la pwòp? Bon, Ofiramezi, chak moun nan zòn pa yo, y ap pran menm rezolisyon an jiskaske vil la vin pwòp. Nou panse sa ap kenbe? L ap kenbe! Paske se pa yon kòb yo bay pou moun yo fè l, se yo menm ki pran inisyativ la avèk volonte pa yo, l ap kenbe. Paske se pa yon moun ki ba yo presyon, ki di yo monchè pran l, se yo ki rete konsa yo. Paske ou konnen si te gen kòb bay, t ap gen plis moun. Egzakteman. Voye yon mesaj nou bay moun k ap gade w la, lòt moun ki rete nan lòt zòn, voye yon mesaj ba yo. Menm bagay la yo dwe fè tou. Pa egzanp, lè w pase zòn Kafou Rita, m konn ap, a pa Kafou Rita non, Mayi Gate, m di zòn sa pa gen jèn, pa gen jèn ki eklere. Lè yon jèn moun ap viv nan zòn, yon gwoup de jèn ap viv nan zòn, gen bagay nou dwe pran kòm rezolisyon. Ou pa dwe kite se Leta, paske Leta mouri. Mwen menm m pa ka pè di sa, nou, Leta, otorite de Leta yo mouri. Nou ka di sa klè, yo mouri. Paske aktyèlman nan jan n ap viv la, nan peryòd de tan n ap viv la, Leta pa egziste. Ok? Ou wè mwen menm m pran inisyativ m ap di sa. Pa egzanp, m pa kache figi m. Leta mouri. Pa egzanp, lè w pran, si w kite Leta di l ap vin fè sa pou ou, eben, imajine w, kras ki te la, se yon zòn ou pa t ka mache la. M ap di w, m konn ap janbe lari an la. M di, Seyè, gade yon, gade gran ri kapital mwen. Hein? Gade gran ri kapital mwen. Sètadi ke kounye a, se bagay ki merite, konprann? Lwanj. Èske w konprann? Ok? Paske lè w byen gade la, konn gon pil fatra k moute men wotè. Oh non, menm ou menm w ap pase, se non pou w ap pran. Wè jèn yo men yo. Alò, sa vle di ke Ayiti ka bèl si Ayisyen pran responsablite yo. Sètènman. Si nou kenbe konsa. Sètènman. Si nou kenbe konsa, si nou kenbe konsa, n ap vin gon lòt Ayiti. Menm jan Sendomeng, Sendomeng ap imilye nou. Sendomeng, aktyèlman Sendomeng pa vle wè Ayiti. Se pou kisa? Lè l vin la, li wè kòman anviwònman èpòt ou ye, li wè kòman zòn Kafou Rita, zòn DCPJ, zòn èpòt ou ye, li pa posib. Fòk li imilye w, paske lè w vin la, lè m zanmi avè w, ou vin lakay mwen, Ou wè lakay mwen pwòp, m al lakay ou, lakay ou pa pwòp. Menm si m pa di w anyen, m gen yon bagay nan tèt mwen monchè. Ok? Ok, dakò, mèsi. Raple nou kiyès ki pran inisyativ sa ankò? Raple nou kiyès ki pran inisyativ sa ankò? Jèn gason, jèn fanm nan zòn nan, bòs mekanisyen. Ok? E yo ap gade la. Dakò. Ok? Sa pran pa yon bann jèn entèlektyèl, nèg ki gen sèvo la, e tankou de mekanisyen. E sa nou wè la, wè make SMGG, se sèvis mekanisyen garaj Gran Ri. Se premye jou grèv lan, nou vin avèk inisyativ sa. Donk, nou di n ap kenbe la pwòp jouskaske nou ke nou mouri. Nou pa bezwen yon goud nan men okenn moun. Nou pa bezwen lajan nan men okenn moun. Sèlman nou bezwen la pwòp. Se la nou travay, se la nou manje, se la nou rete. Nou pa bezwen konnen ke si n te le aprèmidi blòk 6 è, n ale lakay nou. Men sèlman la n bezwen l pwòp. Nou pa bezwen okenn lidè vini la pou vin bay kòb, vin sesi. Non, n pa nan kòb. Sèlman si w kapab rann nou sèvis, ranmase l lè n fin ba li l. Men nou konnen youn nan rezon konn koz la pli sal e lè gen lapli, dlo konn desann avèk fatra, kòman n ap jere sa? Men nou gen 2 gwoup. Nou gen 2 gwoup. Nou gen yon gwoup lè lapli tonbe ki ranmase fatra pou nou. Ki ranmase, ki vini la, li bale l, konble l, li maten yo nou vin ranmase l. Ki fè wè yo pa vin ranmase paske pa gen gaz. Men chak aprèmidi depi n fin bale yo ranmase fatra pou nou. Men travay sa m konnen se CNEC ta sipoze fè l oubyen SNCRS, men nou menm k ap fè l. Men vin gen yon bagay la, gen de kèk bagay ou pa bezwen tann se CNEC pou fè l. Gen kèk bagay nou ka fè l nou menm Ayisyen. Se yon kesyon de konsyans. Nou ka fè l. Fòk nou gen konsyans. Kòman w fè lè, kòman w fè lè nou kite peyi an, nou travèse kay blan an, nou kenbe zòn pa n la pwòp? Nou pa ka kenbe sa pwòp tou? Hein? Fòk se peye pou yo peye moun kenbe l pwòp? Nou pa ka kenbe yon chachè dlo nan pòch mwen? Nou ka fè l. Nou pa bezwen tann se leta pou vin fè yon bagay pou nou. Gen kèk bagay nou ka fè l nou menm. Men èske nou pa jwenn yon sipò bò kote leta ayisyen pou ba nou bale, bourèt, tout sa? Men, ou wè sa n bezwen nan men leta kòm sipò la? Chak lè n fin bale, vin ranmase pou nou. E sa n bezwen kòm sipò? Nou pa bezwen anyen nan men w ankò. Nou pa bezwen lajan, bagay, lè n fin bale, vin ranmase l pou nou. E sa n bezwen kòm sipò nan men w. Men èske nou gentan fè apèl avèk yo? Bon, nou gen detwa moun ki nou fè, nou pale avèk vin ranmase l pou nou. Chofè yo, chofè yo. Chofè yo ki vin ranmase l pou nou. Ok. Men kòman n ap fè pou n kenbe la, kontinye kenbe la pwòp? A moun k ap lage fatra, kòman n ap jere sa? Nou gon poubèl la, nou gon poubèl la, nou gon ekipman panye n achte la, nou achte panye yo pou moun yo, chak moun met sachè dlo la. W ap wè si ta pase chak maten w ta fè w pase la w ap wè la klin. Nou gen cha bale maten ki depi 4 è la ki ap ranmase dlo, sachè dlo atè la pou nou. Ok. Se chak moun ede, ede tèt nou, ede, ou wè si, ban m di w yon bagay, si chak zòn te fè jan nou fè l lan la, nou t ap gen yon lòt Ayiti. Ok, toujou yon mesaj pou yo. Ban m di w sèlman m ta di, ri Chayenwan, ri de la Réunion, ri dantèman, zòn nan, nan an Ayiti an menm. Ri magazin leta, tout zòn k ap viwole nou la. Ann kenbe katye nou pwòp, ann kenbe katye nou pwòp. Se pa leta pou vin fè l pou nou. Se pa leta pou, pa tann leta vin fè l pou nou. Ann kenbe katye nou, ann met de ti poubèl. Li pa bon pou nou. Men m tande wo, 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 sa son moun ki ta pral jete fatra atè a. Kouri dèyè l, e konsa l ye. Tout lavi nou ta ka jete konsa l ye. N ap veye l la. Ok, ok. Menm pou jwèt. Tankou inisyativ sa nou pran l, nou pran l nèg zòn nan, nou pran l avè yon pakèt mekanisyen. Men pandan ke nou pa bezwen si nou di nou pa bezwen sipò, nou bezwen sipò. Sipò nou bezwen, nou bezwen bouwèt, nou bezwen pèl, nou bezwen bale. Nou pa bezwen lajan nan men yo non. Men depi achte bouwèt la ba nou, y achte pèl ba nou, bale n ap pran. Paske sa pa yon sòt nan fon nou, si yo ba nou l n ap ba yon sèvis. Sèvis sa yo ta dwe ba nou l, men se nou k ap ba yo l. Si pa egzanp yo ban nou bouwèt la, pèl la n ap pran l. Sa pa vle di nou pa bezwen yo. Pou sa n ap bezwen yo pou achte bouwèt la ba nou. Nou pa bezwen kòb la nan men yo pou n achte l non. Yo menm k ap achte l, y ap pote l la ban nou paske yo wè sa n ap fè a se yon bagay ki enpòtan pou yo e pou nou tou. Paske zòn nan se nou menm ki ladann maten apremidi, si nou pa kenbe pwòp, si nou gade anba a, wè wè chak fwa n fin bale la nèg yo wouze la, nòmalman wouze la klin la. Wè lè la n chita la n ap fè lè, nèg ki pral lakay yo pral lakay yo, nèg k ap nèg k ap rete ap ret la. Paske nou menm se la nou ye, la n poze nou. Konprann? Lè premye jou grèv la nou pran inisyativ sa, tout jan y ap di konsa, pa t lè avan sa te gen prezidan, n pa t fè l, men kounye a pa gen prezidan, chak nèg ka pran responsabilite zòn nou, reprezante zòn nou. Bon la, nou gen. Nan semèn k ap vin la pou n pentire tout poto sa yo. Sa vle di si nou jwenn penti a, se ble e wouj. Si jwenn yon moun k ap ban nou penti a, n ap pran l. Nou bezwen sipò sa a. Sa vle di Ayiti ka bèl si tout moun Ayisyen met tèt ansanm. Depi nou met tèt ansanm, li gaye. Se sa pwoblèm sa k genyen an wi. Depi yo wè nou ka ini nou, y ap gaye l. Wè si yon nèg vin ak yon lajan epi l ba nou la, l ap gaye l. Li pa bon pou nou. Ou vini ak bouwèt la, n ap pran l. Ou vini ak pèl la, n ap pran l. Men depi se lajan, nou pa bezwen l menm. Nou pa bezwen l menm. Epi answit tou travay la li vin parèt pi fasil pou meri a tou. Paske travay la tou fèt. Paske imajine w lontan, lè meri a vini li just ke pran anpil fatra. Ok. Avè tout sèl sa m ta mande EDH pou fè pou nou. EDH tanpri, poto limyè ranje l pou nou. Ranje l pou nou. Sa enpòtan anpil. E sèl sa m ta mande EDH fè m wè silvouplè. Nou bezwen ekleraj. Paske pi fò poto limyè yo la yo pa limen leswa. Gen kèk tou la ki kenbe dlo. Kòman nou ap jere sa yo la? Bon, nou te pale ansanm ak de sitwayen deja, yo te di nou ke e gaz yo pa gen pou yo poko vin met ranblè la pou nou. Nou te pale avèk moun yo deja, e gaz ki pa genyen. Ebyen dakò, bon travay mesye. Sa vle di nou menm mekanisyen nou deside pou nou kenbe gran ri an pwòp. Alèz, si tout mekanisyen fèt nan blòk pa yo, l ap yon lòt. Dakò, nou remèsye w. Wi, travay la vin ankò pi mye pou meri a, paske. Li toujou rete avèk lepè sa. Hein, kisa? Ou konprann, lepè sa se li menm ki rete tout lannwit k ap fè travay sa, lè ti mesye yo vin antre. Paske mekanisyen yo, yo jèn, paske mwen menm m te konn leve lan gran ri lè m te timoun. M vle wè gran ri a menm jan lè m te timoun nan. Paske lè nou bale la, se lanbe nou lanbe l. Ou konn nan se sa rele lanbe? Nou lanbe l, nou lave l, nou ouze l. Se mwen pran inisyativ ouze l pou m fè l. Li 4 è di maten depi w tande m leve, depi m jwenn chache dlo a depi anba kòmanse ranmase l lage nan poubèl. Ki di nou pa vle yon chache dlo tonbe atè a. Bon esplike nou kòman gran ri te ye avan. Bon, premye gran ri, timoun sa yo pa konn anyen nan gran ri. Se mwen k konn gran ri, lè m te leve timoun, m gen 55 an sou tèt mwen la. Kòman l te ye? Gran ri se konsa l te ye. Li te bèl konsa, ou te konn wè beton an. Men arive yon moman, nan tout moun k ap pase yo pa wè beton yo ankò. Nou menm ti mesye jèn sa yo ki ap vini kounye a la, ansanm a lepè sa nou wè beton an la kounye a la. Kounye a ou ka kouche la a kounye a lan beton an la. Gras a nou menm. Ki di wè, ti mesye yo leve yon jou konsa yo di mesye kisa n ap fè? Anpi menm kote yo di kisa n ap fè a, tout nèg rasanble tèt yo, yo pran bale, yo pran pèl, san anyen. Anpi yo gen yon kòn la depi w tande yo tonne pwòp, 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 pwòp. Anpi lè a rive, anpi tout nèg rasanble. Se menm jan avèk yon kòve nou fè l, menm jan nou te konn sistèm andeyò a. Konprann? Kòve sa a nou fè l, mesye yo gentan konn prensip la deja, depi kòn nan sone, tout rasanble. Apre nou fin travay, anpi nèg yo vin rasanble la. Nou pa bezwen anyen nan men pèsonn moun. Sa nou fè senpman, len achte yon sachè dlo, nou bwè l ansanm. Nou pa gen kòb nan men nou. Konprann? Nou pa gen kòb nan men nou pou bagay sa k ap fèt la. Yo gen dwa di nou gen kòb nan men nou, men nou pa gen kòb. Kòb pou nou gen nan men nou se moun katye a avèk mekanisyen senpman. Si yo vle fè nou kado 2 bouwèt, yo ka ban nou l. Yo vle fè nou kado 2 pèl, yo ka ban nou l. Men nou toujou konnen, depi se yon bagay ki gen lajan ladan l, pral gen goumen. Yon nèg ou vle bale, ou bale. Nou pa ka egzije yon nèg kenbe bale a nan men l. Ou konprann? Nou pa ka egzije yon nèg kenbe bale a, li vle kenbe l, li kenbe l. Jodi a l gen dwa pa vle bale, demen si li vle bale. Yo di e konsa nou fè l la. Nou fè l antre de nou menm, tèt pou tèt. Ou konprann? Paske bò isi a nou ini, nou anpil. Menm yon vyann n ap manje, nou dechire l, nou manje l ansanm. Konprann? Menm yon pen n ap manje l, youn ba moso, youn ba lòt. Ou wè ti sa a n ap bwè a la, yon lòt nèg ki t ap bwè l, li lage sa a nan men l. Ki vle di nou viv an frè bò isi a la. Ou konprann? Nou viv an frè. Mwen m se granmoun nan mitan yo. Ou konprann? Mwen m se granmoun nan mitan yo, nan granmoun m ye nan mitan yo a, yo fè valè m, mwen m fè valè yo la. Dakò. Bon mesaj nou bay moun k ap viv nan lòt zòn yo tou. Bon, ki mesaj m ta vle ba moun lòt zòn yo? M ta renmen zòn Ri Larinyon, Pòtay Logàn, nou ta renmen yo ta vin fè menm jan avèk nou. Paske menm jan yo ta renmen, m ta renmen vin fè ansanm avèk nou an, pou n kenbe Pòtoprens lan pwòp, paske pa moun k ap vin fè l pou nou. Si nou mete tèt nou sou kont moun, kòmsi zòn kote nou rete a la, l ap abandone. Paske gen kote, kèk kote m pase, m wè se joumou, se pye papay ki leve ladan l. Men nou menm nou pa ta renmen pye papay leve nan zòn sa. Nou kenbe l antre de nou menm. Men se pa kòb nou gen nan men nou. Se yon grenn bale, yon grenn pèl ki kenbe la pwòp konsa. Nou konnen gran ri gen anpil pitit, gen ki kite peyi an, ki nan lòt peyi, ki ta vle, si yo ta vle ede nou, ki nimewo telefòn nou genyen pou nou kapab? Bon, si nou nan afè ede, bagay la pral melanje. Non, e talè. Ou t ap di yon bagay? Ou t ap di yon bagay? Si gon moun ki te. Ou bay nimewo telefòn nan? Talè, si gon moun ki aletranje ta renmen ede nou, n ap ba yo nimewo telefòn, y ap ede nou. Y ap ede nou, y ap rele nou, y ap ba nou, bon. Yo ka voye sa voye a ba nou, nou pa bezwen ke kòb la vin nan men. Men il fò ke nimewo sa a li gen moncash, li gen lòt bagay sou li. Dakò. Ok. Nimewo telefòn nan se 49 12 74 96. Reprann li pou nou. 49 12 49 12 74 96. Adrien Maxineau. Ok. Sa se nimewo telefòn si yon moun vle kontakte nou. Kontakte nou, si ta toutfwa ta ban nou yon bourad nan sa n ap fè a la, pou nou achte yon bouwèt ba nou, n ap pran pèl, n ap pran, nou pa bezwen kòb nan men. Nou pa bezwen kòb. Non an se Adrien Maxineau. Ok, dakò. Depi nou jwenn. Moun la gon pakèt dlo sa yo la, se nou menm ki mete yo la bò. Oh, mwen nou met flè bò lari a tou. Paske nou vle bò isi an pwòp menm. Ou pa konprann? Paske alè de jan bò isi a te ye pou kounya la, on se yon lòt bagay li ye. Ou konprann? Sa vle di ke kounya la nou menm nou pa mande èd kòmsi de kòb, men nou mande èd pou nou ba nou penti, tou ba nou ekleraj, jis pou bò isi an kapab vin pi bèl ke jan li ye a menm. E ou gen biznis bò isi an? Wi, m gen biznis bò isi an, se la e bò isi an m leve, m leve timoun. Ok, ok. Nou pa bezwen lajan nan men nou. Jis, tout sa k revyen lajan, li k al gate bagay la. Nou bezwen, si yo ka fè nou kado, bourèt, pèl, rato, sèlman sa nou bezwen. Nou pa bezwen lajan. Bon mesaj Si gen yon moun ki ka entèveni, ki ka achte l, fè nou kado, n ap di mèsi. Bon mesaj nou bay moun ki nan lòt zòn yo. Bon, mesaj m voye pou lòt moun ki nan zòn yo, jis m ta renmen ke pou yo ta fè l menm jan avè nou, jis pou nou met peyi a pwòp. Ou konprann? Paske nou ta renmen peyi a pwòp. Peyi a pa t konsa. Dakò, mèsi bokou. Ebyen ok, mèsi. Ay poubèl nou? Moun ap lage ti papye dlo. N ap pran yo. Wi, ti poubèl nou mete, se sa nou ka mete. Tout. Se nou k mete afich sa, ti poubèl la. Silvouplè, pa jete fatra nan lari a. Wi. Ann kenbe l pwòp. Ann kenbe l pwòp. Nou mete sak la. Tout sa nou. Konbyen ti poto ou gen? Doum sa. Sa son doum? Sa son doum. Pou moun ki rete anndan kay sa, chak fatra yo gen yo vin lage l ladan. Ok. Nou kòmanse rann mwen sèvis la pou ban mwen. Ok. Sa se kòb nou? Kòb nou ka achte, li pa lajan leta. Sèl sa n ap mande, moun k ap jete fatra atè yo, silvouplè, rann nou sèvis, pa jete fatra atè a. Paske n ap fè diskisyon avè yo si yo jete fatra atè a. Alò n ap kontinye kenbe la pwòp? Pwòp toutan. Dakò. Bèl respè pou nou ti jèn frè. Ok. Sa se vi lari a.